M grandi ak respè pou moun, m grandi tèt atè, m grandi a tande m, a devwa avan jwèt aprè, m grandi a perèz, koz m grandi. Original. Yeah, I get that. Aba nou. Koze. Karantèn nan kite w la toujou? Ah, karantèn sa misye tèt chaje men. Ok, m rele w original, e ou k original men rad ou yo pa original non papa. Sa fè sa men? Avè m achte pantalon nan men w la, on ti moman m gentan chire. Manyen w pou wè non men, men bagay original men, manyen w pou wè men. Pa gen danje, e pa pou bagay sa yo m vini la jodi a men, on tenis m bezwen la men, ou pa konn bagay sa yo chè men. Non bagay sa yo pa tèlman chè, e bagay ti pri bagay sa yo. Konbyen, konbyen w mande pou sa men? Sa se 500 goud monchè. 500 goud? Ya. A on tè! Oh, tè. Ah, pa gen danje non, m ap pran lwa e patnè m ou ye, m pa ka kraze w twòp men, ok. M pa ka kraze w men, e degaje w men. Woy, nan moman karantèn sa menn, pa gen monnen menn, kote m ap jwenn monnen m ba w la? Ou pa vann? Ah, m pa vann menm monchè, ou konnen tout moun anndan kay monchè, kote m ap jwenn bagay? Degaje w, degaje w, degaje w. M ap vini menn, m pa gen monnen menm, m pa ka. Degaje w, ale, degaje w. Pa menm. Mwen bezwen kòb la men, misye vire kite m la tankou yon nèg ki konnen men. Vire kite m ap banm pakèt pawòl men. Sa deja, sa deja pral nan pòch papa. Sa deja la papa. Li vini la. Mete de jenou m atè m di li pa mwen menm frè. Relax la. Fè djòlè li gen bagay orijinal la, pa ti non. Sa fè m ap pale de byen de rad ou yo la, bon bagay ou genyen. Oh, bagay orijinal monchè m gen la monchè. Oh, kenbe m pa ta menm ba ou non men. M pa konn anyen non bro, depi m vini la menn, ou wè m pa menm kanpe bò kote l la menn. E la m kanpe. Ah. Ebyen m lage. Jan m te bezwen yon moun, jan m te bezwen yon moun, men yon zonbi met la mesye, men non zonbi mesye. Kòman zonbi? Baz, ou genlè doute m menn. Oh, men m pa doute. Ou pa wè lè rasta antre la? M pa, li ka ye misye vre. Rasta a monchè, bon men menm m ap sèmante e pa mwen menm ki pran l baz. M ap sèmante. Kòm nèg latibonit m ye monchè, m abitye nan kote monchè. Oh, pou misye vòlè lajan. Kòman nèg latibonit la? Nèg latibonit m ye, m ap manje misye. Manje? Wi, m pa konn afè bagay de levanjil pou kont mwen menm baz. M konn w al legliz, sa vle di ou pa ret tèlman sou bagay. Non papa, levanjil la m vòlè an bò mwen. Pou lajan w lan? Wi, pou lajan m. Men baz, sa pa bezwen rive jiske la monchè. E pandan m kanpe la a menn, genlè pandan m kanpe a, ou konnen m kanpe pre valiz la, genlè kòb la tou antre, li pase konsa, li vin antre, li vin antre nan pòch mwen baz. E pa mwen menm ki pran l. E pa, ou pa bezwen al Latibonit pou sa menn. Gade, gade, gade. Ah monchè, m tou pa vle fatige w monchè, ou pa vle fatige w, m ap jere sa. M ap jere sa. Afè bagay la se sa m ka jere. La la se lave men w, mwen chat non, m ap fè lakay ou. Donk veye antye, veye antye, pa sansib pou men w. Mwen t ap fè tou la. Oh. Talè, se yon ti chemiz la rete byen bèl. Ban m al gade si m wè. Non e jan m di w la, e pandan m kanpe la. Men rasta, men rasta. Oh, poukisa frè? Men rasta. Misye di konsa oh m te vòlè lajan m nan, m te di Oh, mwen menm, vòlè lajan w, wi. Mwen menm ki di w rasta yon bon nèg. Ah, misye ap swe. On pastè rasta ye wi. Woy, woy, m pral fè nou sispann met fado sou do rasta. An nou menm tèt kale vòlè epi kou n ap met fado sou do rasta. Baz e pa bay manti sou menm mwen. Karantèn sa mesye. Bòs mwen, ou pa wè fado la? Tout nèg.